N ap asire nou ke madanm li, pitit li nan peyi an, moun ki pral minis nan gouvènman sa, n ap asire nou ke madanm yo, pitit yo nan peyi an. Jodi a se tout yon sistèm ke n ap kapote. E n ap pwofite voye mesaj sa klè bay tout moun ki posede otèl nan peyi an, ki pran yon malen plezi ap kache politisyen ladan l. N ap vini ti pa ti pa. Ke l te Montana, ke l te Karibe, nenpòt otèl li ye an ki kache politisyen tradisyonèl yo anndan otèl lan, nou menm nan Viv Ansanm, n ap asire nou e ke nou rezoud pwoblèm sa pa nenpòt ki mwayen. E nou p ap vin bay moun manti, vin di ke n ap fè yon revolisyon pasifik. Nou pa nan revolisyon pasifik. N ap fè yon revolisyon sanglan nan peyi an. Paske sistèm ki la se yon sistèm apated, yon sistèm mechan. Malè a yon otèl ki sere yon politisyen tradisyonèl ki te konn ap kolabore avèk Ariel Henry.